Kraze Zeng. Kèt mesye, depi maten m mare vye kabrit yo m pa janm ay wè yo nan kwen an la, pito m ay chanje vye kabrit yo nan kwen an la, paske m pa janm wè vye kabrit yo. E pa kòk k ap vin anba la? Hee! Kòk! Se pa lekòl m voye w kòk. M wè w ap mache w ap choute. Madanm nan tounen. Poukisa madanm nan tounen w menm? M achte m achte liv, m achte valiz, m achte kaye. Sa k nan men w la kòk? Kaye yo, m rive an reta menm, madanm nan di m kale m antre, m pa vle kale m antre. E w pa t ka kale pou w antre kòk? M pa vle kale m antre, m pa vle kale. Ban m wè sa k nan sa kòk. Kaye yo. E retire kaye yo m wè kòk. Eni. An se kaye a sa m te ba w la kòk. Kaye a sa m te ba w lekòl sa kòk. I pa yon bon lekòl. Madanm nan te sipoze kale w pou w antre lekòl la kòk. Kòk kwochi kale kòk fè kòk antre lekòl la. Kòk panche kale kòk fè kòk antre lekòl la. Genlè m pral chache yon lòt lekòl m mete kòk. Men madanm sa m pap janm met pitan m nan lekòl sou kò m menm. Se avè w m ap pale wi kòk. Talè, talè.